Ki pa ka fè deplasman ki vin pou ki vin wè evènman sa a. E m panse kote yo ye a, yo kontan paske yo wè vrèman vre nou kòmanse avèk rèv sa a nou te genyen pou nou reyalize bèl antre sa a. E avan li yon bèl antre, men anpil moun inyore lòt fasèt enpòtan ki nan bèl antre a, ki se pòs peyaj la. E pòs peyaj la, anpil moun konnen l, se yon bagay ki kapab rantab pou komin nan pou reyalize lòt pwojè toujou. E se yon bagay enpòtan anpil moun pa konnen oubyen yo inyore. E apa de sa, m pa konnen si Gwo Wòch kapab vin kanpe la bò kote m nan tou, paske li fè pati de komite entènasyonal la. E n ap salye tout dyaspora yo ki mete ansanm. Tout pitit Janrabèl ki sou sòl Janrabèl la, ki apresye, ki akeyi tout èd sa yo dyaspora yo bay. E jounen jodi a, pandan n ap pale, nou gen objektif pou nou rasanble 53 mil dola ameriken. M kapab di nou a anviwon 24 mil. M panse ke enjenyè yo te ban nou garanti, avèk kantite sa a nou kapab demare e nou ka rive trè lwen. M pa konnen si Gwo Wòch gen yon bagay l ap ajoute sou sa m t ap di. M ap salye tout moun ki fè deplasman. M ap di majistra Nathalie, majistra Dejean, majistra Ziki, enjenyè Patrick e Gerson Iya. Mwen, jodi a, fò m di nou, m kontan anpil pou pasyans nou ke nou pran jodi a pou sa reyalize. Mwen, yon sèl bagay ke m ap mande tout moun Jan Rabèl, fè pawòl la rive sou tout moun. Lè ke travay sa ap fèt, nou tout pote je sou li. Ou menm ki ka pote menm yon wòch, yon bokit dlo, vin bay li. Sa vle di ke si ou pa ka bay kòb, ou ka bay kouraj ou, vin bay jounen an la, l ap trè enpòtan. Sa vle di ke sa k ap fèt la, l pa pou yon grenn moun, se patisipasyon nou tout. E sa m t ap di, mèsi. Mèsi bokou. E.